Gras Bondye avèk nou. Lapè Bondye beni pèp lan. Dizon alelouya. Kote pèp Bondye a, kote moun sove yo, kriye alelouya. Kote moun Bondye fè gras yo, kriye glwa a Dye. Kote moun Bondye envesti nan yo, kriye mèsi Senyè. M bezwen yon moun Bondye fè plis gras, kriye mèsi Senyè. Asireman genlè tout moun Bondye fè gras, m tande tout moun kriye. Gon moun ki dwe kriye pi fò, mèsi Senyè. Bat bravo pou le roi des rois, le Seigneur des seigneurs. Nou salye nou nan non Jezi. Nou kontan pou nou avèk ou aswè a, se pou nou yon favè, yon gras ke le Senyè fè nou. Nou nan katriyèm sware kwazad nou, kote ke n ap preche yon si bèl tèm. Èske pèp Bondye a ka fè m sonje oubyen raple m tèm n ap preche nan semèn aktivite sa? M pa fin tande non, li pa rive sou mwen non. Ki kote nou jwenn li? Amèn. N ap li pou ou nan Neyemi chapit 2, vèsè 8. Pastè Lansan gentan fè lekti lan deja. Nou jis ap li grenn vèsè a. Et une lettre pour Asaph, garde forestier du roi, afin qu'il fournisse du bois de charpente pour les portes de la citadelle près de la maison, pour la muraille de la ville et pour la maison que j'occuperai. Le roi me donna ces lettres, car la bonne main de mon Dieu était sur moi. La bonne main de mon Dieu était sur moi. Deklare men Bondye sou mwen o non de Jezi. Amèn. Kote moun Bondye yo, deklare sa. Men Bondye sou mwen o non de Jezi. Mwen gen men Bondye sou mwen o non de Jezi. Amèn. Èske w kwè sa? Ok, Labib ap eksplike nou, sitou nan liv Neyemi an. Liv Neyemi an se yon liv ki trè istorik. Se yon liv ki trè fyab. Li ankre dan yon kontèks politik, sosyal e menm relijye. Liv la pote non otè li, jan w tande Neyemi an, e se li menm ki ekri liv lan tou. Li se 11yèm liv nan liv istorik dan Lansyen Testaman. Li pale de yon pèsonaj ki trè enpòtan ki se Neyemi. Neyemi sa a t ap viv nan senkyèm syèk avan Jezikri. Neyemi sa a, li te pati ann egzil, an depòtasyon. Li te yon jwif, li te tonbe sou lanpi Medo-Pès. Sa se ti pale nou t ap fè de kiyès ki Neyemi an. E finalman, pandan li nan ann egzil, li vin devni echanson du roi Artaxerxès. Ann antre nan tèm nan ki se sèlman men Bondye. Ti rale de Neyemi an se pou te ka konnen kiyès li ye. Sèlman men Bondye. Pafwa nou ap gade sou relasyon nou, sou nivo entèlektyèl nou, nan ki fanmi nou soti, e ki ran sosyal nou, pou nou ka reyisi avèk kèlke pwojè ke nou ta genyen. Men Neyemi. eksplike nou diferans lan li menm. Neyemi se pa sou kapasite entèlektyèl li konte. Neyemi se pa t sou relasyon l te konte. Neyemi se pa t sou pòs ke l te okipe li te konte, men li te konte sèlman sou la main de Dieu. Bondye beni pèp lan. Donk, sa vle di, kèlkeswa sa ou ta genyen kòm pwojè, kèlkeswa sa ou ta vle reyalize, premye bagay ou dwe genyen, se la bonne main de Dieu dwe sou ou. M pa gen moun Bondye avè m non. Toutan la main de Dieu pa sou ou, ou ka gen entèlektyèl la, ou ka gen lajan, ou ka gen renome, ou ka gen relasyon an, men tout se an ven paske ou manke pi gwo bagay la ki se priyorite a, ki se la bonne main de Dieu. Mwen vin pale avèk yon moun la, kèlkeswa pwojè ou te genyen, kèlkeswa plan ou te vle reyalize a, ou ka gentan mete nivo entèlektyèl ou o pwen, ou ka gentan mete lajan o pwen, ou ka gentan wè ki patwon, ki moun ou pral rele, fè kout fil, ou ka gentan mete tout moun sa yo o pwen nan pwojè a, men aswè a m vin di w li manke la main de Dieu. Li manke yon bagay ki se, li manke yon bagay ki se, Amèn. N ap pale de de pwen nan mesaj la. Fado Neyemi te gen pou Jerizalèm e misyon Neyemi. Ann pale de fado a. Neyemi ki se yon Jwif ki ann egzil, epi ki gen detwa sèvitè byeneme ki pase wè l. Neyemi se te yon lidè serye. Epi Neyemi mande kòman yo wè peyi l lan, vil li an, kote l soti a, se lavil Jerizalèm. Mesye yo di l konsa, Lavil Jerizalèm ou te konnen an, li wine. Li fini, li kraze. Anpil bagay boule, gaspiye, gagòt, peyi a fini. Mesye sa yo ki te vin kote Neyemi, ki bay Neyemi rapò a, ki eksplike ke miray Jerizalèm nan li fin kraze, sa w tande a, Neyemi antre nan konpasyon, nan sansiblite, imedyatman gen yon tristès ki kouvri l. Aswè a n ap aktyalize l, n ap aplike l. Donk se pa Neyemi ki la, se pa pou Jerizalèm n ap vin kriye ki fin wine, men se nou menm la dabò ki chita la, ki tounen mi tèt nou, epi k ap gade premyèman, k ap fè yon konsta, k ap soti depi nan lavi yo, pou yo wè jan lavi yo wine, y ap antre pou yo antre nan fanmi lan, pou yo wè jan fanmi an wine, epi pou yo antre nan zòn nan lokalite pou l rive jis nan peyi a. Mwen vin mande w pou fè egzèsis sa avè m. Donk, la main de Dieu poko ka rive. Pou la main de Dieu al rive, kounye a fòk ka gen konsyans. Èske pèp Bondye avè m? Pou la main de Dieu ka repoze sou lavi w, nou pa sou peyi kounye a non, paske la main de Dieu poko ka repoze sou peyi a, paske la main de Dieu pa sou nou. Se sou nou pou l ye dabò e aprè l pral fè enpak nan peyi a. Li pral fè enpak nan fanmi an, nan sosyete a. Donk pa chache l pou peyi avan, pa chache l pou zòn avan, men nou pral chache konstwi lavi nou ki wine dabò. Donk, Neyemi pran nouvèl la, li emu de pitye, sansiblite, latristès anvayi l. Kounye a, moun Bondye fè gras ki la nan plas la. Se ou menm Bondye konnen ki la aswè a. E Bondye te gentan konnen se ou k ap la, k ap chita nan tèl plas, ak tèl rad, w ap kanpe tèl kote. Sa ou pa t konnen, men l te gentan ekri depi dans l'éternité ki vin reyèl dans le temps. Sa vle di prezans ou kote w kanpe a, prezans ou kote w chita a, li pa yon aza. Li fèt, li te nan destine w pou la. E sa, moman sa ou la, li konkli, li antre, li te kontribye nan destine lavi w. E piske l kontribye nan destine lavi w, ou la, ou pa ka kite sa k ap pase yo pase nan gaspiyay e pase kòmsi yo pa pou ou. Sa vle di se pou ou menm yo ye. E ke tout sa k ap di la ke w pran yo. Bondye beni pèp li an. Donk, ann gade pou n wè, se ke tristès ki kouvri Neyemi paske lavil Jerizalèm detwi. Konbyen moun ki an tristès la paske lavil detwi? Konbyen moun ki an tristès la ke Bondye ap pede rele l, li dòmi, l leve, Jezi rele l, li wè l repanti, li aksepte Jezi, li poko janm vini? Sa lavi w ruine. Konbyen moun ki gen apèl la tou, ki te gentan anndan, anndan an, ki gentan konvèti, batize anndan legliz, men yo kite sa, yo chite, lavi w ruine. Ou ka gwo pastè, gwo lidè, men lavi w ruine. Èske pèp Bondye avè m? Men m poko ka rive nan peyi a. M soti m poko gen gras pou m atake peyi a. Men m ap gade lavi m dabò. Paske depi lavi m bon, peyi a bon. Èske lavi w pa rwine? Kote prezans Bondye te nan lavi w la. Depi l pa nan lavi w ankò, w rwine wi. Ou te gon krent nan ou pou pa fè tèl bagay. Men kounye a krent la ale, ou fè l jan w vle. Lavi w rwine wi. Kounye a lè w pran nouvèl, e pa kounye a e pa nouvèl w ap pran, se yon konsyans k ap travay pou gade kòman lavi espirityèl mwen rwine. E depi w tande lavi espirityèl rwine, wè pa wè l ap atake e santimantal, l ap atake sosyal, l ap atake entèlektyèl, paske se espirityèl la t sous tout lòt yo. Kounye a, ki konsyans w ap pran? Alò, Neyemi se mande l te mande nouvèl, men aswè a, pandan w chita la, Bondye fè w vin nan plas sa la pou w tande mesaj la. Mwen pa epanye, ou pa epanye. Donk, kounye a, ann fon konsta pou n wè kòman lavi nou, ki reprezante lavil Jerizalèm nan, rwine. Gen moun ki pran plezi, yo sou katriyèm edisyon kwazad la, chak kou yo vini la, malgre apèl a fèt, yo danse, yo vole, yo ponpe, yo pa janm pran desizyon, lavi rwine. E lè lavi a, lè l gen konsyans ke li tande sa, donk Neyemi e tande l t ap tande l. Ou menm se konsyans ou t ap, w ap pran. Epi sa l fè? Li te kanpe, Bib lan di m, Neyemi met dèyè l atè. Neyemi chita. Gen nouvèl ou pran, ou pa ka kanpe ankò. E menm jan an wi, gen moun ki legliz, gen kantik w ap chante e dlo t pou ta koule nan je w. E pa vole pou ta vole. M ap pale yon moun. E menm jan an wi, gen nouvèl ou pran, gen mesaj ou resevwa. Ou pa ta dwe pami moun k ap danse, k ap fè louwanj yo. Ou ta dwe pami moun ki sou jenou, k ap lamante, k ap mande gras Senyè. Epi Neyemi mete dèyè l atè paske nouvèl sa panike l. Li pa ka kanpe. Pa gen ògèy la, frè m. Pa gen gwo kòlèt la, frè m. Se bese, se bese. Sa k fè men la, la main de Dieu pa sou ou? E paske w twò wo, wi. M ap pale yon moun la. Sa k fè men Bondye pa gentan repoze sou ou? Se paske ou twò wo, wi. Labib fè n konnen nan Neyemi chapit premye a, Neyemi annik tande kijan lavil li a kraze, wine, li pa ka kanpe ankò. Li oblije chita, mes bien-aimés. Nan sann, kisa l ap fè? L ap kriye. Kisa l ap fè? L ap jene. Kisa l ap fè? L ap priye. Twa bagay Neyemi fè. Non sèlman l desann, li jene, li kriye, li priye. Ki atitid ou lè w fin pran konsyans? Blag la se nan menm Jezi. Èske nou la? Èske pèp Bondye a la? Kisa w fè lè w fin pran konsyans? Èske w desann? 1. Èske w jene? Gen moun ki di yo pa kapab jene. M kite sa. Èske w lapriyè? Èske w gon kriye, on chagren ki pran w kòm yon regrè de wine lavi w wine a? Donk, Neyemi gon tristès ki anvayi l. Se pa kontan l kontan, se pa jwaye l jwaye, se pa manje l al manje, se pa bwè l al bwè. Men li pran plizyè jou ap jene, li pran plizyè jou nan konsekrasyon. Men byeneme, la main de Dieu nou di ki sou lavi nou an, li pa fasil konsa non. Ah, se pa twò yon bagay ki fasil, men Bondye sou mwen. E vre? Konsa, ou pa gon patisipasyon menm? Ou pa gon bagay pou fè menm? Men Bondye sou ou? Ou gen patisipasyon pa w pou jwe, pou men Bondye sou ou a. Di moun bò kote w la, ou gon patisipasyon pa w pou jwe. M pa tande pèp Bondye a non, ou gen patisipasyon pa w pou jwe. Di l pou men Bondye sou lavi w, ou gon patisipasyon pa w pou jwe. Patisipasyon pa Neyemi an se te pase des moments de prière. Patisipasyon pa Neyemi an apre l fin pran nouvèl la se te pase nan moman de konsekrasyon. E nan priyè la, gen moun ki ap pase tan se gagòt y ap fè. Gen moun k ap pase tan se kòve y ap fè. Tande yon priyè Neyemi fè. Neyemi leve non Bondye pi wo. Ou tou antò, ou tou pa bon, ou tande lavi w wine, donk kounye a ou pa ka parèt an gran. Bondye degaje w avè m, Bondye degaje w avè m, m pa prale jan m te vini an, m p ap si, m p ap sa, tandike se ou k antò, fò w ka konn kijan pou w prezante devan Bondye. Lè w parèt malgre lavi w pa bon epi w vin di l konsa ou pa prale konsa, dega w vin mange l. Si w pa prale konsa, veye moun bò kote w la, pran valiz lan ale. Paske fò w ka gen konsyans. Neyemi anndan priyè a, li leve non Bondye byen wo. Aprè sa, li konfese, li di si lavil la tounen nan tonbe nan eta sa, se nou k lakoz. Bondye beni w. Konbyen moun ki konsyan se li k lakoz? Fò w ka konsyan se ou k lakoz. Se pa Bondye, pa sispann akize Bondye, men se ou k koupab la. Neyemi antre nan konfesyon. Ou konn sa k etone m, ou konn sa m renmen an? Kote Neyemi ye a, ki ta mele m peyi a wine. Li wine pou zafè li, men sa pa di zafè l. Konbyen moun la k ap di zafè l? Menm pou pwòp tèt li, wi, l di zafè l. Li wè lavi l ap gaspiye. Li wè fanmi ap gaspiye nan fanmi l. Sa k ap pase la? E pa pa gon moun ki fin lekòl, e pa gon moun ki marye, e pa gon moun ki ka, malgre l wè jan fanmi l prale a, sa pa di l anyen non. Tandiske Bondye rele w pou entèsesè fanmi w wi. Sa pa di w anyen. Ou pa wè se yon vye otèl ki drese kont fanmi w, fò w leve kanpe pou kraze l. Non fanmi m pa ka, kòman sa? Prèske tout pase lavi ret kay moun. Prèske tout pa ka fin lekòl. Depi yo parèt se pitit yo fè. Youn pa marye. Sa pa di w anyen. Non, Neyemi pa di l konsa, sa pa di l anyen. Alò, tout lapenn Neyemi ap pran an, Labib pa eksplike m se pou tèt li non l ap kriye. Ou menm ki wè tèt ou ase. Labib pa di m se pou tèt li l ap pase plizyè jou non. Se pou peyi l wi, se pou pèp la wi l ap pase l. Alelouya. E lidè w ye ou p ap jene pou pèp ou a. Lidè w ye ou p ap pran jenou pou pèp la. Kòman Bondye ap fè revele w sa k ap pase nan pèp la? Kite sa. Donk, Neyemi rale konfesyon an. Neyemi, sa k etone m nan, jan m di w la, se pa li k peche a, men l pran fado a met sou do l. Ah, men kè lidè a, men kè lidè a. Wè lè m ap antre nan mesaj la, m ap gade, m di, kèt mesye, mesaj la, manyen lidè anpil, li manyen lidè anpil, li manyen lidè anpil. Pou ta gen karaktè santiman Neyemi an. Neyemi kòmanse konfese, w a di se li k te peche a. Li kòmanse mande padon, se peche nou ki mete nou la. L ale, fò konn lapawòl pou lapriyè. E sa k fè moun pwotestan k anndan legliz ki pa renmen li lapawòl, ki pa renmen al nan etid, ou p ap ka koresponn avèk ènmi an. Paske menm ènmi an konn lapawòl, nan Matye 4 li t ap di car il est écrit. Men fò w ka konnen car il est aussi écrit w. Neyemi rale lwa nan chapit premye a, Neyemi ap di, m sonje w te di Moyiz konsa, depi nou dezobeyi w, w ap egzile nou, w ap depòte nou. M sonje w te di Moyiz sa wi, men m vin mande w padon vre, men nou rive nan yon sitiyasyon, nou dezobeyi w, men nou depòte, pasi pala. Senyè, m sonje ou te di Moyiz sa. Ou menm, kisa w sonje Bondye di? Ki lwa w vote? Ki lwa, ki atik ou rale pou lapriyè? Epi, Neyemi ap rale atik sa. E an menm tan tou, Neyemi rale pwomès la. Mesye, pa nenpòt priyè non. Swiv priyè a pou wè. Non sèlman l fin konfese, li mande padon pou tout pèp la, epi li di men kote yo peche, epi l rale pwomès la. Men ou te di tou, si pèp ou a konsyan, yo retounen, yo mande padon, w ap rerasanble nou. Amèn. Kounye a, kisa w ka jistifye Bondye apre ke lavi w fin wine? Fò w ka rive devan Bondye pou di, Seyè, m mande w padon paske m dezobeyi w. Men ou menm tou, w di nan pawòl ou, si nou konfese peche nou, ou fidèl e jis pou n padone m. Men m vini padone m. Fò w ka rale lapawòl. Sinon, w ap pale, w ap pale, ou panse w priye, ou monte sou lamontay, ou jene, w pale, w pale vre, men priyè la pa ekilibre, paske w pa rale lwa pou vote lwa, lwa kont lwa, lwa antre lwa, lwa libere lwa. Amen. Epi, Bondye pa ka rete kwaze ankò paske sa Neyemi di an, se sa l te di vre. Si yo konsyan, si yo retounen, l ap rasanble yo ankò. L ap fè Jerizalèm restore. Ebyen, Neyemi al vote lwa sa sou de jenou l. Neyemi al lamante l, konfese. Kite m di w, depi ou ap lapriyè, wè pa wè, lapriyè avèk konfyans, l ap mennen yon rezilta. La prière précède l'action. La prière précède l'action. Pa kontante w ap priye sèlman, fò w ka riske. Bondye beni w wi. Pri e machi. Pa kontante w ap priye sèlman, fò w ka riske dèyè priyè a. Kisa m di? Fò w riske dèyè priyè a. Avèk priyè la, li jene kè brize, latè lapoule. Men, kite m di w, revèy la posib wi. Men se dan lapriyè. Pou revèy la posib, fò w ka rete dan la konsekrasyon, dan lapriyè, avèk yon konsyans ki klè, avèk yon kè brize. E rekonstriksyon an se nan kè, nan konsyans li kòmanse. Tout moun ki vle rekonstwi vi yo, tout moun ki vle rekonstwi fanmi an, tout moun ki vle rekonstwi peyi a, nan kè w pou w kòmanse l dabò. Nan kè w pou w kòmanse l dabò, paske le réveil ou la reconstruction commence dans le cœur. Donk, siksè a, li kòmanse pa lapriyè. Pou w fè siksè, se pou lapriyè. E wè pa wè, li pral fini pa aksyon. Siksè yon moun, siksè kèlkeswa moun ki vle fè yon siksè, fò w ka konn lapriyè. E lè w fin lapriyè, li pral fini pa kisa? Pa aksyon. Epi Neyemi lapriyè. Pou jan Neyemi souke twòn nan, pou jan Neyemi lamante, pou jan Neyemi konfese. Ha, Bondye pa ka rete sou twòn li an silans non. Bondye beni w. Bondye beni pèp li a. Donk, Bondye oblije reponn Neyemi, paske Neyemi te lamante avèk yon kè sensè. Gen moun nan tan pou l lamante, pou l priye ak yon kè sensè, menm a Bondye l ap fè kout koub. Menm a Bondye l ap fè wout kwochi. Moun ki wè nan lye sekrè a, wi, l ap fè wout kwochi. Ebyen, Neyemi ale. Li fin lapriyè. Epi li di, lè travay mwen rive, fò m pote diven bay wa a, et chanson du roi. Epi li siye vizaj li sot jene a, sot lamante a, epi l ap pote diven bay wa a. Labib rakonte m se premye fwa Neyemi te gen yon vizaj ize par le chagrin konsa. Amèn. Bondye konn fè wout wi, mes bien-aimés. Bondye konn fè wout wi. Bondye konn fè wout wi. Menm jan adoratè a sot chante, n ap kontinye fè Bondye konfyans wi. N ap kontinye kwè nan li. Paske l s on Bondye fidèl. Men, sa m ap ouvè parantèz pou m di nou, mwen menm avè w, nou tout ki la, li lè pou n pale, pou n sispann pale pawòl la, men pou pawòl la pase pa aksyon. Paske mesye sa yo, non sèlman l pale, yo pase pa aksyon. Touswit, ki sa k tonbe? Pandan l al sèvi wa a, men risk lan, epi pandan l ap sèvi wa a, wa a gade vizaj li. Men wòl lidè, m kanpe la. M p ap ouvè parantèz la paske li sanble avèk bagay lidè. Fò w konn kijan vizaj fidèl la ye, ni lè l gete, ni lè l gon pwoblèm. Hein? Wa a gentan wè Neyemi gon bagay. Epi Neyemi pral di wa a, wa a pral mande Neyemi, ki sa k pase? S on bon pakou wi, mezanmi. S on bon pakou. S on bèl dyalòg. Premyèman, wa a gade figi Neyemi. Wa a di, Pourquoi as-tu mauvais visage? Tu n'es pourtant pas malade. Ce ne peut être qu'un chagrin du cœur. Je fus saisi d'une grande crainte. Neyemi pa t janm panse si wa t ap ba l yon kontwòl konsa. Gen moun k ap gade w. Menm si w wè lide a pa wè w, gon moun Bondye ap met sou chemen w kanmenm. Gon moun k ap wè w, gon moun k ap panse a w, l ap voye yon moun sou chemen w kanmenm. Epi, tèlman Neyemi sezi! Woo, gade kisa lapriyè ka fè! Li oblije sezi, li tranble, gon krent ki pran l, paske l pa t panse si wa a te pote tout atansyon sa vè li menm. Bondye beni w wi. Gon moun k ap pote w atansyon, li te mèt de lwen. Ou gen youn, tande, ou gen youn k ap pote atansyon avè w. Pa di w pou kont ou. Menm si l pa ta, li pa ta, ou pa ta wè l pre w, ou pa ta konnen l, men Bondye ap itilize l kanmenm pou l vin sou wout ou. Paske il est le Dieu de consolation. Pandan krent lan anvayi Neyemi, e Neyemi reponn avèk tout krent lan, Que le roi vive éternellement. Gen respè pou lidè, tande. Gen respè pou moun ki sou tèt ou a. Kit li te payen, kit li te kretyen. M ale pi lwen, moun legliz ki panse kèk lidè lavi yo pa dwat, k ap kritike yo, pa gen respè pou yo. Menm si lavi l pa dwat, gen respè pou li. Pa gen amèn la non. Si w santi w pa kab rete anba l, kite l. Men pa pale l mal. Ba l tout respè. Neyemi se yon homme de Dieu sérieux la, men Artaxerxès se yon payen wouj, men avèk respè, imilite, le Seigneur ap pase avè l. Gen respè pou tout moun, ok? E kretyen w ye, e moun Bondye w ye, ou bezwen revèy la eklate, la main de Dieu pa sou moun maledve. La main de Dieu pa sou moun awogan. La main de Dieu pa sou moun ki frekan. La main de Dieu sou moun ki humble et sage, respectueux. Sa pa gen amen. Que le roi vive éternellement. Kòman m ta fè pa gon chagren nan kè m, mon roi, lè m ap pran nouvèl peyi kote m soti a devaste, peyi kote m soti a wine. Epi wa tèlman wè jan Neyemi pale ak imilite, li pale avèk yon sajès, sa tonbe nan kè l, tchouboum! Epi li di, Kisa ou vle m fè pou ou? Men sa lapriyè ka fè wi, mes bien-aimés. Men sa lapriyè ka fè. Ou wè istwa sa, m konpare l avèk menm istwa Estè la. Menm istwa Estè la. Gade, yo di w ke Estè, madanm wa a, pa ka al kote l san wa a pa voye rele l. Men Estè rive devan wa a avèk sekou lapriyè san wa a pa t voye rele l. Pa gen anyen lapriyè pa fè. Pa gen anyen lapriyè pa fè, mes bien-aimés. Ann kwè nan priyè nou non. E pale nou pale l nou pa kwè l. E pale menm mwen k ap preche a, e pale m pale l nou pa kwè l. Men le jou nou kwè l gen dega k ap fèt. Le jou nou kwè l nan tout entegralite l vre. Lè kwazad sa ap preche la, gen moun k ap kite vil la. Gen demon k ap kite vil la. Paske libète antre. Gen moun k ap libere. Gen mirak k ap fèt. Gen avèg k ap wè. Gen bèbè k ap pale. Gen bwate k ap mache. Donk, Neyemi, ému de pitié sa, wa a wè sa, epi priyè Neyemi, Labib di m konsa, Neyemi, anvan l reponn wa a, lapriyè fè wa a mande Neyemi kisa l vle. Se pa Neyemi k al fè demand. Alelouya. Ay, gade yon bon bagay, se lapriyè. Se pa Neyemi k al fè ti figi. Se pa Neyemi k al fè ti sousou. Lè w gen Bondye, ou pa pè moun. Lè w gen Bondye anndan w, lè w nan lapriyè, lè w nan konsekrasyon, lè w pote onksyon an, gade ou dwòl, ou terib. Lè w pote onksyon an, pa gen moun ki ka kanpe devan w, paske w pote yon mèvèy, paske w pote yon bagay, pa gen demon k ka kanpe devan w. E tout otorite fas atè, paske w pote yon prezans, otorite kou otorite, se ou k otorite, e tout otorite ap fas anba. E nou t pa konn valè nou. Deklare m pote yon prezans. Ay, kot moun Bondye yo, m pote yon prezans. M pote yon prezans. Ou pa ka al fè figi w fennen devan Atasèzè. Pou Atasèzè ki ap mande w sa w vle. Tande, se wa k mande Estè, Esther, que veux-tu, ma reine? Rèn nan, kisa w vle? Tandike fanm pa vin kote l non, si ou pa voye rele l. Men se wa k ap mande sa w vle. Li gentan tèlman depale avèk 3 jou de jèn li an, avèk 3 jou de konsekrasyon l lan, li tèlman depale, l di, Estè, si w vle demi nan wayòm nan, m ap ba ou l. Ah, gade sa Bondye m nan fè. Sa Bondye m nan fè. Ah, mwen t ap tann nan, gade l rive. Gade sa Bondye m nan fè. Ah, se pa Neyemi k al rakonte Artaxerxès, men kisa k ap pase a. Se Artaxerxès k ap di, que veux-tu? Néhémie, que veux-tu? Lè m rete fidèl, gras li pi dous toujou. Se yon mèveye sovè pou mwen. Donk, Néhémi, Labib di nou, tande, tande, m renmen pawòl sa. M renmen pawòl sa, se nan vèsè 5 lan. Et le roi, nan vèsè 4, li di, Et le roi me dit, que demandes-tu? Nan vèsè 4 la, men sa k atire atansyon m. Je prie le Dieu des cieux. Amen. Amen. Lè wa a fin mande Neyemi kisa w vle, Neyemi pa kouri di men sa m vle. Amen. Neyemi antre nan li menm imedyatman pandan l kanpe devan wa a l lapriyè. Ou pa ka fè anyen san priyè tande. M ap pale avè w. Ou pa ka rive anyen san lapriyè. E san lapriyè ou nul. San lapriyè lavi w nul. Qui que tu sois. Sa w te ye a, entèlektyèl, e vodouyizan, e kèlkeswa, depi w pa lapriyè le Dieu tout-puissant, le vrai Dieu, lavi w nul. Epi, Neyemi pa kouri reponn wa a. Ou t ap gen foli, ou t ap jwenn opòtinite pou wa a di, Que veux-tu? Men si ou t ap kouri di, Men sa m vle, men sa m vle, men sa m vle. Anvan Neyemi bay detay, ki sa l fè? Ki sa l fè, pèp Bondye a? Imedyatman l gentan priye nan kè l. Èske l p ap jwenn li? Ki sa w gen devan w ki parèt kòm yon blokis, kòm yon barikad? Kle a se lapriyè. Kle a se pa lòt ke lapriyè. Epi Neyemi di l, Mèsi o le sang de Jésus. Kriye mwen renmen w Jezi. Lapriyè t ka fè tout sa? Ban m di w, pandan ke Neyemi fin di wa a, li priye nan kè l, li di wa a men sa l bezwen. Wa a akòde l li. Neyemi oze, e sa m di w fò w riske a. Neyemi oze pèmèt li mande wa a. Sa poko sifi non, w ap ban m yon pèmisyon. Mesye o. Ah, w ap ban m yon pèmisyon ki pou akonpanye libète w ke w ban mwen an. Egzijans, risk. Men m ap mande èske Neyemi pa pè? Antanke egzile, moun ki an egzil e moun ki dan lawont. Moun ki an egzil e moun ki dan lopwob, dan limiliasyon. Kote on egzile jwenn tout otorite sa? Kote on egzile jwenn tout pouvwa sa? E lè m ap gade atravè Labib, tout mesye yo ki tonbe an depòtasyon, yo pa janm anba. Yo toujou anlè. Danyèl anlè. Sadrak, Mechak, Abednego anlè. Estè anlè. Madoche anlè. Jozèf anlè. Bondye ka fè w anlè, wi. Tout moun sa yo, yo pa nan peyi yo. Yo pa nan patri yo. Yo anlè sou tout, yo domine sou tout. Men sa Bondye ka fè, wi. Pou yon nèg an egzil, li se echanson di wa. Se li k pou bay wa a diven. Se li k pou bwè anvan. S on dyòb ki riske. Sa ka rive ou mouri nan plas wa a, paske se ou k pou bwè anvan. Si zanka yo anpwazonnen wa a, konnen lè echansò a ap bwè l, e li k ap mouri. E djòb sa Neyemi al jwe. Sa vle di Neyemi, pandan wa a akòde l favè, li ka retounen nan peyi a pou l al rekonstwi l. Mwen menm avè w t ap kouri di, Anmwey, mèsi Senyè, mèsi Senyè. Neyemi di, non, sa poko fini. Bondye beni w, wi. Drese tout rekèt, tout sa w gen bezwen bay Bondye. Neyemi di, non, sa poko fini. Li ekspoze l, li mande pèmisyon, li mande resous, li mande yon dire. L ap travay, li pa ka ale konsa. Fò l bay dire a, fò l bay lè l ap tounen an. Li poze pwoblèm nan, li mande resous. Sa vle di, wè gen de pozisyon w okipe. Se Bondye k mete w nan plas sa pou w al okipe yon lòt bagay wi. Gen de pòs ou ye. E sa k fè Madoche te di Estè, si w pa degaje w pou w al devan wa a, menm ou menm w ap mouri tou wi, paske w pa konnen si e pa pou sa Bondye te mete w rèn. Gen de plas ou okipe, Bondye gen enterè l nan plas la, pa fè nenpòt bagay avè l tande. Neyemi ekspoze pwoblèm nan. Neyemi mande, gade, li mande resous. Ala nèg oze. Oh, lè m gen onksyon an m oze. Avèk onksyon an m oze, wi m oze. Avèk onksyon an m otorite, wi m otorite. M gen otorite, paske onksyon sa pa pè moun. Kounye a, e kòmsi Neyemi pran wa a atè a sèzès, li di, mon roi, pase anba pye m. Kounye a, ban m tout sa m bezwen. Ban m tout sa m bezwen. Ou pa bezwen tout bagay nan men Bondye? Tout sa w bezwen nan men Bondye, li posib. Dans la prière, dans la consécration. E ou pa gon moun ki kanpe devan w kòm yon barikad? Moun sa se yon resous li ta dwe ye pou ou. Epi tou l ale lwen w, antre nan lapriyè. Ou pa gen de seri pòt ki fèmen sou lavi w, antre nan lapriyè. E finalman, Neyemi pral di tout sa yo rive. E la l pral di, Parce que la bonne main de l'Éternel était sur moi. Amen. Men kilè bonne main, men kilè l resi di, men rezilta a wi, sa k fè l jwenn resous lan, sa k fè li ka kanpe, sa k fè l ka oze, sa k fè l jwenn libète a, sa k fè l jwenn pèmisyon an, sa k fè l jwenn resous la, sa k fè l pran dire l vle a, se paske la bonne main de l'Éternel sou lavi l. Kounye a wè w pa ka di la bonne main de l'Éternel sou lavi w. Kounye a wè fò l gen konsyans. Fòk gon konsyans, fòk gon moun ki apwoche aswè a, ki di wi m vle la main de l'Éternel sou lavi m. Gon kondisyon. Gon kondisyon, se pote lavi w ba li. Se rete, moun ki gentan pot lavi l bay Jezi, se rete dans la consécration. Se mache dans la sanctification. Se rebati miray lavi w. Rebati miray lavi w, jèn fi. Ou kraze tout miray lavi w. Rebati miray lavi w paske ou gon rekonstriksyon se avè w li pral fèt. Ou gon rekonstriksyon nan fanmi w se avè l li pral fèt. Bondye gon moun li vle sove nan Gran Gwav, se avè w li pral fèt. Bon si lavi w rine, ou pa ka al rekonstwi lavi lòt moun. Se pou lavi w konstwi pou w ka konstwi lavi moun. Moun lavi rine pa konstwi lavi moun lavi rine. Sa vle di prizonye pa ka libere prizonye. Bondye beni pèp li an wi. Lè lamen Bondye sou ou se ou son beni. Lè lamen Bondye sou ou pa gen pòt ki ka fèmen devan w. Kounya la, kounya m bezwen konnen kiyès la ki ka oze le dwa pou di la main de Dieu sou mwen menm menm. Pou wè se pa konsyans pral pran. Menm jan Neyemi te met dèyè l on kote, al reflechi avan menm li rive sou Bondye, pou wè si e pa reflechi kesyon ap poze, èske men Bondye sou lavi w? Paske Bib pa m nan di, lè la main de Dieu sou lavi w, tout est possible pour toi. Alò, si gen bagay ke men Bondye sou lavi Neyemi, mezanmi, kisa k te enposib pou Neyemi? Oh, pèp la dòmi, m fini. Lapè Bondye avèk nou. Men Bondye te sou lavi Neyemi, kisa k te enposib pou li? Si men Bondye sou lavi w, kisa k ka enposib pou ou? Kounye a, èske men Bondye sou lavi w? Èske e pa demi men oubyen yon dwat oubyen de, èske w santi tout men Bondye sou lavi w? Lè w wè tout men Bondye sou ou, tout pòt ouvè devan w. Lè w wè men Bondye sou lavi w, pa gen demon ki ka ba w presyon. Lè w wè men Bondye sou lavi w, tout sa k te anlè pase anba. Se ou ki gen dominasyon, se ou k ap domine. Lè w wè men Bondye sou lavi w, ou pa pran defi nan men dyab rasyal. Lè w wè men Bondye sou lavi w, demon mache tèt bese devan w, paske w gon men sou lavi w. Konsa tou lè men ènmi an sou lavi w, ènmi an gon men tou wi. Depi l gen men l lonje sou lavi w, ou pa gen dwa janm anyen wi. Aswè a, men Bondye vle retire men ènmi an t sou lavi w. Men men Bondye ki vle etann sou lavi w, men ou gon lòt men sou lavi w. Kounye a ou bezwen gen volonte pou deklare ke tout fo men ki pa men de Dye soti sou lavi m e ke la men de Dye repoze sou lavi m. E ou bezwen fè deklarasyon an vre wi, ke tout fo men ki pa men de Dye ki sou lavi m, mwen deklare o non de Jezi soti sou lavi m e ke la men pwisant de Dye etenn sou lavi m, etann sou lavi m, etann sou lavi m. Pandan l etenn lan, ke w resevwa gerizon. Pandan l ap etann nan lavi w la, ke w resevwa yon lòt nivo. Ke lavi w pa rete menm jan an. Mwen deklare sou lavi w ke chak moun ki te gen yon vi wine, ke lavi w kòmanse rekonstwi. Paske imedyatman w pran konsyans, lavi a kòmanse rekonstwi. Rekonstwi pandan w chita a. Rekonstwi. Ke gen yon rekonstriksyon k ap fèt anndan w. Rekonstwi lavi w. Rekonstwi lavi w. Ke lavi w pa wine ankò. Ke lavi w pa wine ankò. Ke lavi w rekonstwi. Pandan lavi w rekonstwi a, la men de Dye ap sou ou. E depi la men de Dye sou ou, gade lavi w ap gon lòt direksyon. Fanmi an ap gon lòt direksyon. Peyi a ap gon lòt anplè. Peyi a ap rekonstwi paske lavi w rekonstwi, lavi fanmi an rekonstwi, lavi lokalite a rekonstwi, e wè pa wè l ap fè enpak nan peyi a. Ke la men de Dye repoze sou ou. Ke tout lavi ki te wine, ke tout lavi ki te devaste, ke tout lavi ki te kraze, o non de Jezi de Nazarèt, mwen deklare se pou yo rekonstwi. Se pou yo rekonstwi. Se pou yo rekonstwi. Deklare rekonstriksyon sou lavi m. Pandan w ap frape men w, deklare rekonstriksyon, rekonstriksyon. Se pou lavi m rekonstwi. Se pou vi santimantal ou rekonstwi. Se pou vi espirityèl ou rekonstwi. Se pou vi sosyal ou rekonstwi. Se pou tout ou menm rekonstwi. Deklare miray lavi m rekonstwi. Miray lavi m rekonstwi. Miray lavi m rekonstwi. Se pou miray lavi w rekonstwi. E ke la men de Dye kapab repoze sou lavi w. Qu'il en soit ainsi. Au nom de Jésus.